Karavàn, karavàn, karavàn pi rèd. E sèt fwa si, sa k te genyen avan an, karavàn ki te genyen avan an ki te rive anba pon Del Rio a, sa a nan zye m li pi rèd ke sa k te rive anba pon Del Rio a. Jan n te di l lan, jan n te anonse l la, madam, mesye, jou ki te 24 la pou rive 25, karavàn nan li menm, li te pran lari. E sèt fwa si, se yon bagay tèt chaje, aktyèlman la, pandan n ap pale la, karavàn nan deja nan kapital Meksik lan, d'une façon à ce que pou yo kapab pwolonje pi lwen e jiskaske y a va rive nan direksyon tèminal yo ki se Etazini. Rete la, n ap vini pou n kapab montre w kòman sitiyasyon an ye li menm nan kapital Meksik la ki se Meksiko. Byen rapidman, madam, mesye, nou retounen d'une façon à ce que pou n kapab vin montre w kantite moun ki fè pati de karavàn sa a ki ap franchi kapital Meksik lan, jis pou kapab rive sou fwontyè ki egziste antre le Mexique e peyi Etazini. Men nòmalman, avan nou rive pi lwen, nou salye chak grenn moun ki pral gade videyo sa a, e ou menm ki konn abitye gade videyo ki pataje l, nou big up ou, nou salye w trè fò, n ap mande w pou kontinye sou menm lanse a, paske se sèl mwayen ke ou kapab ede nou ki se pataje videyo a pou plis moun kapab wè l. Jan n te di l la, madam, mesye, pran ti chèz ou, nou pral montre w pakou karavàn sa a e ki kantite moun ki fè pati de karavàn sa a. Ann al gade ansanm. Y te manda un taxi con hueco. Byen, madam, mesye, m panse ke ou wè avèk de zye w e ou wè kòman sitiyasyon an ye, paske anpil, anpil moun ki fè pati de karavàn sa yo evalye li anviwon 2000 moun e pik pami yo gen kèlke grenn ayisyen, pou n pa di gen plis ayisyen, men gen kèlke grenn ayisyen ki antre nan mitan moun sa yo, paske ou konnen ayisyen se yon bèt ki entèlijan, se yon nasyon ki entèlijan anpil, donk yo pa vle sa k te rive yo nan mwad septanm nan rive ankò, men nòmalman kanmenm w ap jwenn kèk grenn nan mitan yo d'une façon à ce que k ap eseye pran chans yo pou yo wè si toutfwa ke yo ta pwofite de karavàn sa a pou kapab antre nan peyi Etazini. Kounye a sa n ap mande, èske karavàn sa nou wè la a, l ap arive franchi fwontyè Meksik pou travèse sou sòl amerikèn nan, oubyen èske gad de sekirite, de siveyans ki sou fwontyè ki egziste antre Meksik e Etazini an pral lèse pase karavàn sa a jis pou kapab rive sou sòl amerikèn nan ankò? Men yon sèl bagay n ap di w, karavàn nan li menm, l ap fè wout li, l ap franchi. Si jiskaprezan y ap depòte Ayisyen, tout jounen yè la, jounen jodi a, gen depòtasyon ki fèt, e tandiske karavàn kontinye ap fèt. Èske kounye a se fòm tèt Ayisyen yo yo pa renmen, oubyen èske Ayiti se paske se yon peyi ki pòv ki fè yo oblije ap voye Ayisyen yo tounen konsa, epi blan yo yo menm, lòt nasyon yo menm, y ap franchi, yo fè karavàn pou yo kapab file e rive nan peyi Etazini? Èske Ameriken pral voye tout moun sa yo retounen ankò, oubyen èske Etazini ap ba yo chans pou yo kapab antre nan peyi a jis pou yo kapab al chèche yon lavi miyò? Bon, kesyon sa li menm, kesyon sa twòp pou nou, nou pa ka reponn kesyon sa, men sèl bagay nou konnen, karavàn nan li menm, l ap franchi, e chak jou ki egziste, karavàn nan, l ap grandi plis, chak jou gen plis moun k ap rejwenn karavàn nan, d'une façon à ce que pou yo kapab pote boure e pou yo wè si toutfwa yo ta arive travèse fwontyè Meksik lan e pou rive nan pati Etazini an, jis pou yo kapab epapiye kò yo sou sòl amerikèn nan. Antoulèka, madam, mesye, nou rete kwè ou wè karavàn nan, paske nou te anonse w li, ebyen, nou montre w li ankò, e nou di w ke li nan kapital peyi Meksik aktyèlman, e y ap vanse pou pi devan. Nou renmen w anpil, n ap retounen touswit pou yon lòt videyo.